Jèn demwazèl, yon ti konsèy sa pap janm deranje. Ou wè lè w ap bati yon relasyon avèk yon moun, pa janm rete sal, pa janm rete deprime, pa janm rete tankou yon moun ki pa gen fanmi, pa janm nan fè blag kòmsi nenpòt vye blag avèk moun sa. No. Se yon moun pou toujou kenbe nan manch. Pase a tou moman, l ap vin pa pran w pou anyen. A tou moman, l ap vin konn kiyès li gen nan men l, l ap vin konnen ke nenpòt ti sa l posede ka mennen fanm nan. Ou konprann? Lè w jwenn yon gason, toujou mete ou pwòp, kwè nan tèt ou. Lè l vin ap konnen pou l ouvri yon fwaye, l ap konnen moun sa l gen nan men l lan se pa nenpòt ki l ye. Se yon moun non sèlman se yon moun ki pwòp, Se yon moun ki kwè nan tèt li, se yon moun ki pa mache nenpòt ki jan. Pafwa se ou menm ki pou bay gason an konbyen w vo. Ou wè jan w ye a, se kalite. Gen de maryaj ki konn rann ou pèdi manman w. Gen de maryaj ki konn rann ou pèdi papa w. Gen de maryaj ki rann ou pèdi yon fanmi w. Tèlman fanmi an pa dakò de jan w ap viv la, tèlman fanmi an pa dakò de sitiyasyon ou vin ye a, manman an oblije bay vag, li oblije, anfen, li fè yon fason, li viv avèk kè sere pou l kapab ale pi vit, paske l pa ka wè w nan sitiyasyon w ye a. Mari yo, nou responsab. Madanm yo, nou responsab. M pa wè sa k fè 2 moun pa ka viv. M pa wè sa k fè 2 moun fin di yo renmen, yo fin marye, yo di I do, lè fini ou tande 2 3 jou, yon lòt moun antre nan fwaye a li vire bagay la. Se tèt nou ki fèb oubyen se kanpe n pa ka kanpe devan peche a? Frè m, sè m, lanmou pa janm fè moun parèt grizon. Lanmou pa janm fè moun parèt deplimen. Lanmou pa janm fè moun parèt figi l blèm. No. Men pou ki rezon moun nan te mèt bèl kou l bèl oubyen bo, depi l kòmanse antre nan lanmou, ou wè moun sa kòmanse santi li, li kòmsi li vin depafini. Se kòmsi moun nan, ou wè li kòmanse vin grizon. Ou wè moun nan, li kòmanse chanje figi. E kòmsi moun nan, se nan lopital li te entène. Kòman fè sa? Èske se bon trètman nou pa jwenn nan lanmou n ap bay yo? M pa ka konprann sa. Fi a te byen, te mèt byen bèl, li vin tankou yon grizon tèlman l pran tèk. Nèg la te mèt te bo, depi l kòmanse antre nan lanmou, ou wè fi a kòmanse ap ba l tèk. Zanmi m, lanmou bèl. Lanmou pa ba w kriz kadyak. Lanmou pa fè w fè tansyon. Lanmou pa ba w kolestewòl. Lanmou pa ba w kansè. Lanmou se bagay ki bèl. Li pa defòme figi w. Li pa defòme fòm ou. Lè w ap viv avèk yon moun ki gen lanmou, gade anfen, ou pa nan syèl non, men pafwa ou konn santi w nan syèl. Ou ap viv sou latè wi, men ou pa santi w sou latè. Lanmou pa mete dlo nan zye. Lanmou pa imilye moun. Lanmou pa gade moun sou aparans. Lanmou se de moun ki viv lanmou. Se de moun ki met tèt ansanm pou di wi, mwen di wi m renmen w, wi ou renmen m. Lanmou, anfen si m grangou se ou k grangou. Lanmou, si m ap kriye, se ou k ap kriye. Lanmou, si m pa dòmi, se ou k pa dòmi. Men se. Ou pa janm tande sa? Ou pa janm tande sa nan bouch moun? De moun ki renmen, de moun ki marye, oubyen de zanmi, lè bagay la gate, ou tande o se mwen ki te mete w sou moun. Se mwen menm ki fè moun konnen w. Si e pa t mwen ou pa t ap anyen nan lavi a. Sa w ye? Wi, ou menm menm ki renmen repete l. Sa w ye ki fè w ap bay tèt ou glwa konsa? Kilè lèzòm te konn fè pou moun konsa? Kilè lèzòm te konn beni moun konsa? Kilè lèzòm te sansib pou moun konsa? Si gen yon bagay ki rive lavi yon moun, se Bondye wi ki pèmèt li rive nan lavi l. Se pa ou menm non. Bondye itilize w pou l pase pa ou menm pou ba li l, men se pa ou. Kilè lèzòm te gen kè sansib pou l te wè byen pou yon lòt? Pa janm repete l ankò tande frè m. Pa janm repete l ankò tande sè m. Zanmi m, pa repete bagay sa w ap frape lestomak ou e o si e pa t mwen ou pa t ap janm anyen. Se sèl Jezi tande, si se pa. Frè m, sè m, zanmi m, M konn toujou tande yo di sa w fè sou latè, se sou latè w peye l. Imajine w gon madanm, w ap fè l pase mizè, w ap imilye l pou fanm deyò, ou imilye l, w ap fè l kriye, oubyen w gon mari, w ap imilye l, w ap pran gason sou li. Kounye a demen si Dye ve, ou vin malad, ou vin fè yon kansè oubyen ou vin fè yon stwok. Menm moun ou konn ap imilye a, se li menm ki pral pran swen w demen. Se sa k fè m toujou di w, vanyan pa janm mouri vanyan. Si w te konn kòman lavi w ap fini, ou te mèt fè sa w ap fè a. Men w pa konn kòman lavi w ap fini. Fon ti amelyore jès yo nan kay la. Fon ti amelyore jan w ap pale. Fon ti amelyore sa w ap fè yo. Paske sa w ap fè yo, li pa bèl. Sa w ap fè yo, ou ka peye l. Sa w ap fè yo, bagay yo ka chanje. Se sa k fè, pa kite moun nan konprann si w ap ba l imilyasyon nan kay la. Paske, jèn gason m yo, jèn gason m yo, m pote yon konsèy pou nou. Oke, nou konn abitye di nou twò piti pou nou papa pitit. Wi, se vre. Men pitit sa a ou fè a, al okipe l tande. Chache konn kote manman l ye pou ede manman avè l. Se bagay ki lèd wi, lè w wè w pat okipe yon pitit, kounya demen si Dye ve w vin pa bon se pitit sa kap ede w. Ou pral manje manje repwòch. Mwen se yon pitit ke papa te kite manman m depi lè m te gen 10 mwa bebe. Ebyen ou konn ki lè m wè papa m lè m gen 33 zan. Kounya kiyès kap ede papa m se mwen menm. Se mwen menm kap bay papa m tout sa l gen bezwen. Ou wè lè w pa okipe yon pitit, ou manje manje repwòch. Si m pa t yon sèvant de Dye, m pa t ap fè l. Men se pa tout pitit ki fè l. Sela ve di ke ou menm kounye a, pitit pa w la gen dwa poko gen lespri, l ap rekonèt ou. Fè konnen se ou k papa l. Al dèyè l. Manman an p ap enpoze w pou w al dèyè l. Tanpri frè m nan, fè. Frè m, sè m, zanmi m, lavi p ap di w. Si lavi t ap di w, ou t ap ranje kabann ou avan dòmi nan zye w. Ou konnen byen se ou k papa pitit la wi. Ou konnen byen se ou menm sèlman fi a te genyen. Li vin di w li ansent, ou leve koken, ou fè je w byen sèch, ou di pitit la pa pou ou. E pa vre? E pa vre? Ou di pitit la pa pou ou, men kounye a la pitit sa vin gen 5 an, oubyen pitit sa vin gen 10 an, ou vin marye, ou jwenn yon fi ou marye, ou vin pa ka fè pitit kounye a la. Men w nan machwè w, ou pa ka pale pawòl la. Kè w sere, ou pa ka pale pawòl la. Ou pa ka manje, ou pa ka pale pawòl la. Yon sèl bagay mwen vle di w, li poko twò ta pou pran responsablite pitit ou. Rele manman an, ou konn byen a kiyès ou te fè l. M pa kwè fi a ap fache non, m pa kwè. Paske, pase pou ta mouri nan fim nan, prefere w al dèyè l. Ayayay. Zanmi m yo, medam mwen yo, si pandan mwen fè videyo yo, nou wè gen yon papa ki vle rekonèt pitit li, ba l chans lan. Paske w konn pou ki rezon? Si papa sa vin dèyè pitit li, ou pa ba l chans lan, demen pitit sa gen dwa vin rayi w. Paske l pa t janm te gen yon chans nan lavi l pou l te di papa nan lavi l. Ou ka imajine, mwen fè 33 zan m pa janm di papa, e lè m di papa, lè m gen 33 zan, se pi gwo bagay m te ka di nan lavi m. Sela vle di ke timoun yo bezwen papa yo. Si pandan mwen fè videyo sa, ou wè gen kèk papa k pran konsyans, ou wè l ta rele w l ap chèche pitit li, ba l chans lan. Bay timoun yo chans yo, pou yo kapab jwenn papa yo, pou yo ka viv a papa. Se bèl bagay wi, lè yon papa, li pa t okipe yon pitit, kounye a pitit sa pa t konn si l te gen papa, li vin pran, li vin pran pozisyon l, li vin leve yon jou li wè l te gen papa. Oh yes, jèn gason, ban m di w ti pawòl. Tout pitit se pitit. Kit ou te fè l a fanm deyò, kit ou te fè l a madan marye, se pitit li rele. Mwen menm, mwen se yon pitit ki te fèt, manman m se te yon fanm deyò l te ye. Ebyen papa m te kite m lè m te gen 10 mwa bebe. Ebyen tout pitit se pitit. Ou pa bezwen di paske fi a pa kadre w, ou pap okipe pitit la. Tout pitit se pitit. Se Bondye k beni moun. Ou gen dwa wè, ou fè l avèk yon move manman, ou fè l avèk yon manman ki pa kanpe sou anyen, men ou pa konn sa pitit la pral sòti. Ou pa konn kisa Bondye pral fè pou pitit la. Tout pitit se pitit. Pran pitit ou, okipe pitit ou, bay pitit ou manje. Ou chita w ap manje gra, pitit ou pa bezwen konn sa pitit ou manje. E tandiske se san w li ye. Tout pitit se pitit, kit li te nwa, kit li te wouj, kit li te fèt an fanm deyò, te fè pitit la pou ou, se pitit ou li ye. Pran responsabilite w pou w rekonèt pitit. Sony promo évangélique. Oh my God. Sony Promo Évangélique. Oh my God!